What is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna. And it's easy to see. You are that someone. Hello mes babes, byenvini nan videyo sa. Se Noah, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Si nou ap swiv, guys, mwen te gen yon abone m ki vini Okap, ki te de pasaj a Cap Haïtien, ok. Si nou pa t gade 3 lòt pati yo ki anvan, al fè sa, epi apre w a retounen nan videyo sa, paske videyo sa se katriyèm vlog de jounen sa, ok, e ki ap fini nan vlog sa. Ok. La, machin nan t ap prepare fresko yo pou nou, guys. I was looking like a fool when I met ya. So, la, guys, nou te sou boulevard la, nou t ap achte fresko, etc. Dam ki t ap vann nou an te di nou ka pran vizaj li. Vizaj ou? Oh, mezanmi! Sa se fresko Dina a, machann nan t ap prepare la. Ok. La, yo t ap prepare fresko pa m nan. La, nou fin achte, yo fin ban nou fresko, nou t ap bwè fresko. Ok, nou t ap fè yon ti kanpe devan machin nan, nou bwè fresko, pale, epi apre sa, pou nou rekòmanse pran wout la. Ok. La, lè nou rive pi devan, nou te jis chita bò lanmè a, guys. E nou t ap bwè fresko a ki te gentan prèske fini. Epi lanmè a k ap voltije dlo nan dwàn nou. Donk, se te la nou t ap pase dènye enstan yo, paske se te sèlman jounen sa nou t ap ka pase ansanm, ok. Paske an demen, madmwazèl la t ap kite Okap. So, guys, m pa konn kòman m te ka eksplike nou jan m te kontan rankont la. M te kontan jounen sa. Epi, m te rann kont de anpil bagay, jan m te di nou, m panse nan dezyèm oubyen twazyèm videyo a, ke franchman, m pa t panse si m t ap gen tout enpak sa, ok, si kòmsi enèji m t ap ka travèse yon ti tèt ekran konsa. So, m te kontan rankontre w, Dina, e m swete nou rankontre yon lòt fwa ankò. E mwen renmen enèji w, rete moun ou ye a. M konnen ke w ap gen pou evolye avèk le tan, men m ap di w ke Mwen renmen moun ou ye a, mwen renmen enèji ou te degaje nan prezans an, mwen renmen chak ti akolad, chak ti kenbe men, chak, oh, sister! E kòmsi se te yon pwòch ke m te gen, ke m pa t wè depi yon bon ti tan. So, gon bagay ke m pa, kòmsi m pa te vle di nan videyo a, kòmsi pou m di ke nou rankontre, se kòmsi se yon moun m te gentan konnen deja, paske chak tan m rankontre avèk yon abone, se sansasyon sa m genyen. E m pa vle pou lè m ap di, pou nou panse ke pou chak moun m di menm bagay la, se sansasyon sa ke ou fè m santi, e sansasyon sa tou m souvan jwenn nan men abone mwen yo, e sa fè m toujou di, depi m rankontre avèk abone m nan lari, m ap tou wè se yo. Paske nou gen yon vibe ki espesyal, nou gen yon jan nou ye, m tou wè se nou. So, mwen renmen w, e m pa ka tann pou nou rewè yon lòt fwa ankò. So, mèsi dèske w te gade tout videyo sa. N ap wè nan yon pi bèl videyo, guys. Bizou. Bye!